Kòman nou ye? Fanatik Roody Roodboy, kòman nou ye? Sa k ap fèt, sa k ap fèt tout moun? Sa k ap fèt, kijan nou ye? E pou moun ki gen kèk jou yo pa wè m. E mwen live sou Instagram la, ban m yon minit. Bonswa tout moun, bonswa fanatik Roody Roodboy e m ap salye tout moun an jeneral. Mwen kontan ansanm avèk nou aswè a. And nou te manke m anpil. E m konnen anpil nan nou te enkyete pou mwen anpil. So, m te vle make sure avan m retounen sou sèn, avan m retounen nan tout aktivite m, pou m te fè yon ti videyo espesyal pou m remèsye chak grenn nan nou. Chak grenn nan nou ki te la ansanm avè m, ki te priye pou mwen, ki te tcheke sou mwen, ki te kite yon mesaj pou mwen, yon mesaj de rekonfò, yon mesaj lanmou. E fò m di nou ke chak grenn nan nou, chak grenn nan nou, chak grenn mesaj sa yo, yo rekonfòte m e m te santi mwen konble pa rapò avèk sitiyasyon ke m te ye a. M sot pase yon move, move, move moman nan lavi m la. M manke disparèt sou tè a men Granmèt la li pi fò, li pi gran e m panse mwen panse mwen sòti ganyan nan istwa sa a. E m te vle di nou mèsi, mèsi paske aprè tout bagay mwen leve jwenn 3222 mesaj ki gen rapò avèk fanatik, zanmi, fanmi k ap tcheke sou mwen. Premyèman, m ap di fanmi m mèsi, aprè Bondye, m ap di fanmi m mèsi, madanm mwen, pitit mwen, e m ap di fanmi m, matant mwen yo, tonton m yo ki aletranje, ki Kanada, Boston, etc. M ap di tout zanmi m mèsi ki te tcheke sou mwen, m ap di tout antouraj mwen, manadjè m, DJ Roger, tout mizisyen m yo, Roberto, e tout staff Volume nan, tout fanatik, tout lòt atis parèy mwen ki te tcheke sou mwen. Guys, anpil nan nou ka pa konprann, petèt gen nan nou jiskaprezan ki ekri m sou WhatsApp, ki gen nimewo m ki ekri m men m pa gen chans reponn. Men m vle fè nou konnen ke m resevwa yon pakèt mesaj e m pa t ap gen chans reponn nou tout. Men li te enpòtan anvan m retounen sou sèn pou m te fè ti videyo sa a pou nou. Pou m di nou mèsi paske m santi koneksyon ant mwen menm avè nou an li enpòtan e nou ban m anpil fòs. Ti tan sa m sot pran an li pèmèt mwen reflechi anpil. Li pèmèt mwen konprann yon pakèt bagay. Li pèmèt mwen grandi, li pèmèt mwen fè anpil, anpil, anpil rekil, anpil rekil, anpil rekil, anpil refleksyon. E m panse ke dèfwa gen bagay ki rive w se pou pèmèt ou grandi e abòde bagay yo yon lòt fason, lavi a yon lòt fason. E m ap pwofite di nou, chak grenn nan nou ki la, e jou a konte. Men apati de jou sa a, m fè refleksyon sa a, se jou ou wè a konte. So gon bagay pou n aprann fè. Aprann viv. Aprann viv chak enstan prezan. Because you never know. You never know. Ou pa janm konnen ki lè yon bagay ap rive w. Mwen menm pèsonèlman, e m panse nou dwe aprann viv. M panse nou dwe aprann bay moun ki enpòtan pou nou enpòtans. M panse nou dwe aprann pase plis tan avèk fanmi nou. M panse nou dwe viv chak enstan prezan e chak sa chak segond nan lavi nou, chak jounen nan lavi nou, fè ti refleksyon pou di tèt ou, kisa ou poko fè pou si ou pa la demen? Oubyen èske si ou pa la demen, w ap satisfè, w ap ka ale an pè? Èske w p ap kite moun nan pwoblèm? Èske w p ap kite fanmi w nan kouri? Èske w ap prale an pè? M panse sa se yon bagay ki enpòtan pou nou reflechi, ki fè nou pa dwe pase plis tan nan plezi ke nan travay. Nou dwe enjoy lavi nou. Lè n ap viv, nou viv. Lè n ap pran plezi nou, pran plezi nou. But, lè se moman pou nou fokis sou sa ki pozitif yo, make sure nou fokis sou sa ki pozitif yo. Paske a nenpòt ki moman, nou kapab disparèt e fanmi nou k ap regrèt. But, yon lòt bagay ke m fini pa reyalize, ou wè lè yon pwoblèm rive w, mond lan pa kanpe. Mond lan kontinye fonksyone. Antouraj ou kontinye fonksyone. Latè kontinye ap vire, se sèl ou menm ki p ap la. Si w pa mete nan tèt ou nan pozisyon pou w gen pwoblèm pou w disparèt. So, pa chache mete w nan mood pou w gen 10 000 ènmi nan antouraj ou. Renmen, renmen moun, viv ak moun, fè byen. E m panse youn nan bagay ki pwoteje m nan aksidan sa se fè byen. Men menm fè byen je fèmen. M pa gen tan pou vye enèji, pou bad enèji. M panse nou dwe fè byen e fè byen sa yo se yo menm k ap pwoteje w. Ou pa, you never know, ou pa janm konnen ki fason Bondye ap retire w nan yon pwoblèm. E mwen menm la, si nou te panse m ale, m poko ale. Paske m gen anpil bagay pou m fè toujou. Bondye poko kite sa fèt. M gen yon pakèt, pakèt bagay m gen pou m fè toujou, m gen pou m reyalize pou fanmi m, pou mwen, pou nasyon ayisyen an. E m gen yon pakèt bagay, m gen yon pakèt plan. An kesyon de pwodiksyon, m panse ke nou ap tann yon pakèt bagay nan men m. Akoz de sa k pase a la, li te bon pou m pran yon ti rekil, pou m voye tout bagay pou 2022. M voye tout koze m gen pou m sòti, tout bagay m gen pou m fè yo pou 2022. Pa ret anpil tan, 2022 a non bat je l ye la. So, m ap kòmanse, m ap rekòmanse on stage à partir de demen. So, demen moun Boston yo kapab jwenn mwen avèk Richard Cavé. N ap la pou Thanksgiving. So, demen m ap avèk Kai, avèk yon pakèt bèl DJ. Nou pral fè yon bèl crazy show demen. Apre sa, n ap nan vant siyati albòm Gabèl lan le 27. Le 2, m ap jwe Ench. Le 4, n ap nan peyi a, Pòtoprens City, nan Nabob, pou yon gwo kokennchenn comeback. Alright party, tou de blan. So tout ti zanj mwen yo, tout ti lèzanj mwen yo, make sure nou vini tou de blan. Tout zanj a bèl epe yo, tout blòdè resan yo, nou pral fè l all white. Krèm pa ladan l. 4 desanm sa a, mayo krèm pa ladan l. Mayo nwa pa ladan l. Rabi pa ladan l. Jeans rabi nan pye pantalon pa ladan l. Se blan kou koton. Blan kou koton. Blan kou koton. Nabob blan kou koton. So, make sure ke nou la 4 desanm sa pou yon gwo fèt anndan Nabob. Sa se pou m di nou mèsi e nou pral selebre lavi anndan Nabob. 4 desanm nou pral selebre lavi anndan Nabob. Rabi pa ladan l. Se mayo blan, jeans blan, oubyen pantalon blan, rabi pa ladan l. Ok? So tout moun m ap tann nou Nabob. Epi demen Boston, rèd. Roody Roodboy, Roody Roodboy kay Boston demen, le 27, n ap nan Fòk Ladedal la avèk Gabèl ki ap sòti albòm ni, vant siyati albòm bagay sa yo. Le 2 n ap Ench avèk Kòmilfo, Kòmilfo sigarèt peyi a, avèk Tony Mix, epi konn sa li deja, la Nabob le 4. So, mèsi a tout moun ki te toujou ap sipòte m, mèsi a tout moun ki te priye pou mwen, mèsi a chak grenn moun ki te voye yon mesaj ban mwen, mèsi a tout sponsor ki te ekri m, mèsi a staff management lan ki te kanpe la nan moman difisil sa yo, Joslo, Narcisse, Ruben, mèsi a tout zanmi m, ou konprann, Red, tout moun ki toujou la pou mwen yo la, Red Rent-A-Car, E Maè, tout nèg yo ki la nan West Palm Beach lan. N ap salye tout atis sou chachachat yo ki toujou ap ekri m. M ap salye mesye Aton Alèz yo, tout medya an jeneral e ki te fè ti pale, ki te enkyete yo pou Roody Roodboy, tout medya san eksepsyon. E n ap salye tout medya yo an jeneral, Pep News, anpi afè pa m respè. So, M pap kenbe nou twòp e li 8 è a 9 è e m gon ti repetisyon avèk mizisyen yo. So ou konnen menm se atis lè a, lè ou t banm nan e lè a 9 è a fò m anba nan Miami. So m pral Miami m pral repete epi demen pou nou pran avyon pou Boston. So m ap tann tout moun Boston, m ap tann tout moun Nabob, m ap tann tout moun Ench. Roody Roodboy rebalanse pou la pli bèl epi n ap kontinye fè koze jiskaske souf nou koupe. Thank you so much, m renmen nou anpil e mèsi pou ti pale sa. Anpil love pou nou. Mesye, baw.